pitit mwen an. Pase tout bagay l ap fè, li di wi, fòk li asiste sou sa k ap fèt. Kounye a se yon timoun li ye, kounye a m pèdi pitit la. M di Jovenel mèsi, mèsi Jovenel. E pitit mwen mouri pou polis. M pa janm wè yon polis ki parèt pou l di m ap pote manman timoun sa a sekou, pou l ta vin sekoure l, m ta pou l di ban m vin gade non, ban m vin gade, ban m pote paran an sekou non. Ou pa janm wè yo, ou pa janm wè yo, 15 an pase l ap pase. Wi, pase l ap pase, epi kounye a pandan l ap pase nèg yo vize l epi yo tire l nan tèt, yo tire l epi sou Fò Nasyonal mwen rete. Mwen di Jovenel mèsi, mèsi kounye a li voye pitit mwen anba tè, se kado sa l kite pou mwen, m di l mèsi, mèsi, mèsi Jovenel, mèsi Jovenel, mèsi Jovenel, mèsi Jovenel! Mèsi, mèsi! Ou se grand sè, raple non manman w, non pa w. Non pa manman m se Marie Rosette Etienne. Non pa m se Astrid Alfred. Ou t avè frè w la nan manifestasyon? Non, mwen pa t avè l. Ou sonje kòman sa te ye? Ou ka ban nou eksplikasyon? Bon, pou jiskaprezan mwen pa t prezan. Men mwen wè nan tele kòman frè m nan pase. E se pa t konsa nou te vle l te pase. Ou t ap gade l nan tele? Wi, mwen t ap gade l pandan li atè a, pandan li pran bal la. Se pa t konsa m te vle l pase. Men, m konnen gen Bondye. Jovenel w ap jwenn jistis ou. W ap jwenn, w ap jwenn rezilta w. Non konplè a se Jo kisa? Non konplè non frè w la? Ti frè w la? Wilson Flambert. Mwen di Jovenel mèsi avèk tout kò kriminèl li yo. Li fè asasine ti frè m nan. Ti frè m nan laj de 15 an. Von bal nan tèt kraze sèvèl li. M pa konn sa pitit sa t ap rann mwen. Se piti frè m, Frandy Rivelhomme. E jou dimanch, yo tiye misye bò 2 zè. Misye a pa t konn l al sipòte lapolis yo. Kòm yo tande majò lapolis la t ap pale, li di gen yon manifestasyon ki te fèt, yo t al sipòte yo, men gen li t ap pale nan radyo, li di gen yon polisye tonbe, lòt polisye blese, men li pa menm kanpe di pèp la ki sipòte l la, ki sipòte l la, pou l te di konsa lòt moun yo ki viktim yo, kòman l ap ede yo. Yo pa di anyen, menm di chèf lapolis la konsa, monchè, monchè yo engra, mwen pa, sa yo di sa, mwen pa apresye yo. Men Jovenel ankò lage yon bann asasen, ki lage pa menm konn tire, lage yo, bay zam nan men yo, k ap vide pèp, pitit pèp la atè. E nou mande yo, nou di yo, mande jistis pou vakabon. Fò l abitye al nan manifestasyon. Li abitye ale a sipòte yo. Ou konprann? Mande jistis pou frè m nan. E non pa w? Junior Rivelhomme. Maten an, jan nou kapab konstate li, mwen genyen avèk mwen Madam Rosette Etienne, ki se manman Wilson Flambeur, Wilson Flambert, pardon. Astrid. Alò, Rosette Etienne, manman Wilson Flambert, Astrid Alfred, c'est la sœur aînée de Wilson Flambert, et Junol Privelhomme, qui c'est le grand frère de Frandy Privelhomme. Alò, 2 moun sa yo, Frandy Privelhomme, 25 ans, e Wilson Flambert ki genyen 15 ans, tou lè 2 yo asasinen yo dimanch ki te 23 fevriye 2020. Nan ki sikonstans yo asasinen? Tout moun konnen lapolis te lanse yon manifestasyon pasifik. Lè m di lapolis, fò m presize, de moun nan lapolis, de polisye ki vle gon sendika anndan lapolis. E yo te mande pou gen moun nan popilasyon an ki vin sipòte yo. E se konsa, Wilson Flambert ki gen 15 an sèlman, e Privelhomme Frandy ki gen 25 an, yo te twouve yo Channmas, kote yo t ap sipòte polisye. E se konsa, mesye militè ki kantone nan Katye Jeneral, ki poste nan Tou 2004, ki sa yo fè? Moun yo annik parèt Channmas, yo tonbe tire. Les militaires ont tiré à hauteur d'homme. Yo pa epanye pèsonn. Yo tire avèk des armes de gros calibre. Yo poste nan Tou 2004. E se konsa, Wilson Flambert ki gen sèlman 15 an, pandan l ap kouri pou l kite Channmas la, lè l gade l wè militè yo ap tire, mesye yo asasinen l, li pran yon bal dèyè tèt ki pwouve ke l pa t nan batay, se pandan l ap kouri yo tire l, e tèt li kraze, lè yo transpòte l lopital jeneral, li mouri 2 zè pli ta, e Mesye Privelhomme, Frandy Privelhomme, 25 an, li menm tou, li te nan manifestasyon pasifik la, li kouri kite Channmas la, pandan l ap kouri, li menm tou, mesye militè ki te nan katye jeneral yo, ki te nan tou 2004, yo tire l, li pran yon bal dèyè tèt, dèyè tèt li kraze. Les deux ont été assassinés au Champ de Mars le 23 février 2020 à l'occasion d'une manifestation pacifique. Yo pa t gen zam nan men yo, yo pa t nan batay avèk lame, e de plis, n ap pale de yon lame ilegal, e premye aksyon lame a fè, se pitit popilasyon an li asasinen. Pour cette raison, nou sot pote plent kabinè d'instruction contre tous les membres de cette affaire de haut état-major de l'armée illégale de Jovenel Moïse, Mesye Lesage, avèk tout lòt moun ki akonpaye l yo, m te ka site yo, nou pote plent kont Jodel Lesage, nou pote plent kont Sadrac Saintil, nou pote plent kont Jonas Jean, nou pote plent kont Jean Robert Gabriel, nou pote plent kont Joseph Jacques Thomas, nou pote plent kont Derby Guerrier, nou pote plent kont Fontane Beaubrun, tout se manm wo eta majò lame ilegal la. E pou nou, c'est une association de malfaiteurs, paske pa gen okenn kad legal e règlemantè ki pale de fonksyonman lame sa a, pa gen lwa sou lame e lapolis, pa gen lwa sou relasyon ant lame e lapopilasyon. Pou nou, c'est une association de malfaiteurs. Alors, les parents des victimes ont porté plainte ce matin contre les membres de ce haut état-major de cette armée illégale et criminelle pour association de malfaiteurs et assassinat, parce que ce sont des crimes prémédités. Pa t gen tire Channmas, se yo menm ki kòmanse tire, yo te deja poste nan tou 2004 la, pou yo kòmanse tire moun yo annik rive, y ap tire san rete, yo tiye moun, yo blese moun, yo asasinen moun, yo masakre moun. Maintenant, il appartient à la justice criminelle de se prononcer sur ce qui s'est passé. Et le procès de cette armée criminelle vient de commencer aujourd'hui même avec cette plainte que nous avons déposée au cabinet d'instruction contre les membres du état-major de cette armée criminelle et illégale. E mwen espere d'ici ce soir oubyen d'ici demain matin, dwayen an pral distribiye dosye a ba yon jij denstriksyon. E d'ici la semaine prochaine, Jodel Lesage, tout lòt yo, y ap parèt devan lajistis e y ap jije yo pou ces crimes d'assassinat ke yo komèt le 23 février 2020. Ankò yon fwa, ou kapab konprann ki kalite konsekans bagay sa a deja kòmanse pote pou popilasyon an, an tèm de soufrans, menm lame sa a ki te kraze, paske l te gen yon konpòteman inakseptab, nou pa di yo te oblije kraze l, jodi a lame sa a, Jovenel remobilize l san pa gen lwa ki reglemante fonksyònman l, e lame sa a, premye sa l fè, se moun li kòmanse asasinen. Le procès de cette armée commence. C'est un procès de rupture, c'est un grand procès, c'est un procès historique et nous attendons que la justice criminelle haïtienne se prononce, assume ses responsabilités par rapport à ce qui s'est passé. Et encore une fois, fineray yo sipoze fèt d'ici la fin de cette semaine, samedi, e nou menm nan sektè demokratik la, nou deja antann nou, n ap fè fineray e Wilson Flambert, cet adolescent, e lòt kadav la yo deja transpòte l Okay paske l pa t ka rete, tèt la kraze totalman, li mouri nan lopital Bernard Meuze, yon sant ospitalye trè prestijye, e n ap akonpaye fanmi an, ba yo sipò, non sèlman pou les funérailles, men pou ke la justice puisse assumer ses responsabilités. Voilà en gros le sens de notre présence ici ce matin au palais de justice.